Alèkile, nou pa, jaden kann nou yo pa gen enpòtans ankò, paske nou pa gen izin. Alèkile, lontan ou gen jaden kann sa, ou milyonè, ou gen kòb, ou gen kòb pou viv. Nou pa gen enpòtans ankò. Nou pa gen moun k ap panse avè nou. Nou pa gen moun k ap panse avè nou. Kounye a la tonton m se yon nèg ki tèlman gen defo. Ale di li konnen m se neve l, sèl lè l benyen ba bèf li manyen. Mwen m konnen sa k nan kè yanm e kouto k konnen l. Bondye ap ban m jistis mwen a tonton. E kanmenm, e pou Bondye ban m yon tou vid. Kote w wè a la, tout pou l vann pou l ba fanm manje. Ou tande a, l pa ka di m pa t ba bèf manje. Oh Jezi. Gade depi maten m al lekòl m pa manje. E kounya tonton m ki te ap voye m tounen pou 50 dola. 50 dola! E tonton m ap fè plis ke 50 mil sak chabon. M pral eseye pale avè l, sa k pi rèd la tout timoun yo antre sèl mwen yo voye tounen. Mesye oo! Kwè se lavi. Kote peyi sa prale? Sa vle di pou m gon tonton m, m ap viv nan yon kay? Pou mwen k ap bwote dlo, mwen k ap redi fè tout bagay, pou menm 50 dola tonton m neglije peye mwen lekòl la. Tout sa k pi rèd la w al lekòl, tout timoun antre, ou menm ou lakay ou. Depi maten w pa manje. Pou m vini m di tonton m yo voye m tounen pou 50 dola. Adje mesye. Olye pou tonton m ta di m men 50 dola l peye, tonton m se souflèt, se a kout pye tonton m pran m. Pandansetan tonton m pa mwa tonton m ap fè nenpòt 50 mil sak chabon. Èske peyi sa ka al okenn kote? Tonton m pa janm met nan tèt li edikasyon m se kle l ye pou li. Tonton m pa met nan tèt li si m fòme, se yon byen l pral ye pou li nan sosyete a demen. E konsa wi, anpil paran, yo gen kòb yo pou yo regle lòt bagay, men sa k ap bon pou yo, yo pa janm regle l. Paran yo pa janm teni kont si pitit yo se li k pral ranplase yo demen si Dye vle. Antouka tonton, mèsi. Waw! Waw! Waw, quelle femme! Waw, j'ai trouvé ma femme! Waw! Yes, baby. Yes, baby. I miss you, baby. I can't me, baby. Yes, baby. Life is with you. Jesus Christ has died for me. We did die. Your baby has died. Oh, yes, baby. Yes. Ah! Apa Bedjou pa la? Fanm sa, fò m gen fanm sa kanmenm. Ooh, fò m gen fanm sa kanmenm. Mesye! Bedjou kote w wè m fè lanmou avan nan dòmi an, je klè menm se pa pale. Shit man, wow! Fò m gen fanm sa kanmenm. Kisa m ye pou ou? Mon onk mwen wi tonton. A te rele mon onk lan. Tonton m an kreyòl. A mon onk lan se lòt lang? Wi. M se tonton w. Wi. Ou se mon onk mwen. Sa vle di m te ka papa w. Ou te ka plis ke papa m tonton. Monchè, mi se yon gason se pou tout gason. Aktyèlman la m gen plis ke 5 an m pa nan relasyon imèn. Sa vle di m gon fil nan senti m la k prèske bloke. E lè w gade kay la tou, gon seri de ti travay nou ta ka fè. Men pliske ou menm w al lekòl, m pou kò m. M bezwen yon mennaj. M bezwen yon mennaj wi Carlos. Se yon bèl pawòl wi tonton. Depi dat mwen konèt ou, èske m janm pale bagay konsa avè w? Non, ou pa janm di m bagay konsa tonton. Èske mwen ta di w, aktyèlman la m bezwen yon mennaj. Wi. Mennaj m bezwen an, m gentan konn kiyès wi. O, ou konnen l? Bèl ti grimèl ki rete anba ti mòn nan. Ki rete anfas kay madan Fransilòm nan. Bon, e de grimèl ki rete nan ling madan Fransilòm nan, m gen Nadya, E ti kout la? Non, m pa nan ti kout la. Youn ki pi wo. A men Betchou a. Wouyy. Tonton, fanm sa w al renmen, tonton? S on fanm m tèlman renmen. Ay! Wouyy! Betchou. Depi m panse a fanm sa m ta fè lanmou. Carlos, sa w pral fè pou m ban m fanm sa la? Sa gou anpil wi, tonton. Pale avè m, pale avè m. Ou wè fanm sa, tonton? Jan w wè fanm sa bèl la, chak branch cheve nan tèt fanm sa s on 1000 goud wi, tonton. Bon, avan yè m deja mande w menm 50 dola pou m peye lekòl ou pa genyen l pou ban mwen. Kote w pral jwenn kòb pou ba fanm sa, tonton? Sa s on lòt bagay. M pa bay kòb mwen labank non. Kòb mwen anndan l al sere. Sa s on lòt bagay. Ok, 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 ok. Pwoblèm kòb la deja rezoud. A ben, men jènjan si w pran fanm nan, tonton. Oh, depi w gen kòb, w ap pran fanm nan. Pwoblèm ki gen, se ke m pa jènjan. M pa twò fò nan pale a. M t ap konfye w misyon an pou mwen. Ah, tonton, ou di yon gwo pawòl la, wi. Ou pa jènjan, men w gen nivo ki jènjan. Mwen menm, e sèl kòb m manke. Epi fanm sa, tonton, jan de fanm sa yo, pou w rive sou yo, fòk ou fre. Bon, pou fre a, m renmen lè m abiye konsa. M ap ba w fre chòp. M ap abiye w, m ap ba w lajan. Talè, tonton, kisa w di? M di w m ap ba w fre chòp. W ap abiye m. M ap ba w lajan. W ap ban m fre chòp. Epi betchoum nan men m. Kounye a la, konbyen kòb ou wè nou te ka kòmanse derape avè pwojè sa? Bon. Tonton, manzè pa ta ka egzajere si n ta ba l 1000 dola pou n pa ta ka tout trennen l menm jou a n vin la wi. Men pou la moman m gen yon 700 dola anndan. E pa pwoblèm 1000 dola gen la, men 700 dola m gen anndan. Nou pa ka kòmsi bouche je la. An, ou te gen 700 dola anndan, tonton? 700 dola, oh, m gen kòb toujou wi. Oh, 700. M ta renmen Betchou sa. Pou m gen fanm sa, m ka vann ni ou menm. Kòm manman m mouri, m gen yon vye tonton la ki pa vo anyen. M ka vann li avèk tout fanmi w wi. Epi pou m mete Betchou alèz wi. Ap pale 700 dola, 700 dola se ra, sa se twòkèt la chaladè. Pale non, sa w gen ou gaga konsa. Wi tonton. Kòman w pral fè kounya la, kòm m gen 700 dola nan anndan. Tonton depi w gen 700 dola, fanm nan pa ta ka egzajere pou n ba fanm nan 700 dola tonton. Pou n pa ka vin la avè l. Oh oh, n ap vin avè l. Depi w gen 700 dola n pran fanm nan. Sa vle di depi gen 700 dola m ap dòmi. Tonton, lejou menm, m p ap menm tann aprèmidi, ban m 700 dola, met rad sou mwen, mwen m al dèyè fanm nan mennen l la ba ou. Sa sèlman Carlos m kapab di w. Wi tonton. Aktyèlman la sa ki koz peyi a konsa se paske gon mank de konfyans. Ou pa ka gen konfyans nan ayisyen. Fanm nan m renmen l anpil. Wi tonton. Sa sèlman mwen pral konfye w a fanm nan. Lè w devan fanm nan fè kòmsi se mwen k te la. Wi tonton. Tonton ou pa bezwen fin pale. Èske m mèt fè w konfyans? Ou wè depi m devan fanm nan, ou wè jan w, okontrè m ta pito met kepi m jan w met kepi w la pou fanm nan ka tou wè se anpèchman mayas ki devan l. Wi oh tonton ou mèt fè m konfyans wi tonton. M fè w konfyans wi. E mwen pitit gason wi tonton. Bet you. My bet you. Your bet you. His bet you. El bet you. El bet you. Ann al dèyè kòb la. Pa gen pwoblèm tonton. My bet you. Tonton ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Talè, ban m fè yon ti makiye. Betty, ou leve ta deja, gade a lè l ye pou kounya se makiye w ap makiye, m pa pou vin ta lekòl jodi a ankò non. Sa w gen la pitit? Fè yon ti tann mwen non, oh oh. An pasan, non pa m se Carlos. Non pa m se Betchou. Betchou, fòk mwen di w sa, Betchou, Sa fè 2 fwa ke mwen menm, 2 fwa mwen rankontre avèk misye. Mwen se yon jèn ki ap pase nan zòn nan. Sa vle di mwen pa gen yon stabilite nan zòn nan. Ou konprann sa m vle di w? Betchou, m pa bezwen pase tout chemen sa yo ansanm avè w pou m rive kote m vle rive a paske m se yon nèg ki trè kare. Betchou, Carlos vle posede w. Bon, ou pa menm rekonèt mwen, ou gentan vle posede m? Betchou, ou konn sa k fè w di m pa rekonèt ou an? Se paske ti enkyetid sa, se paske w poko konn kiyès ki Carlos la. Ou kanpe pozisyon an, pou lòt pozisyon m pral montre w kiyès ki Carlos la. Se mwen menm ki responsab Palè Nasyonal wi. Ah bon? Ah wi! Epi pòs ke m te okipe nan Palè Nasyonal, se te vis prezidan de la Repiblik Dayiti. Oh yeah! Epi, lè m vin santi ti djòb vis prezidan sa a, on ti jan twò fèb pou mwen, paske w konnen detanzantan level ou a ogmante, m dirije m dirèkteman an Chin. Lè m rive an Chin, mwen fè yon faktori. Grèf ou wè k nan tèt ou a, kiyès ou panse ki fè l? E Carlos ki fè l wi cheri. Cheve nan tèt mwen. Wi, se konpayi pa m an Chin ki fè cheve nan tèt ou a. Chèn ki nan kou la, se Carlos ki fè l. Menm pantalon sou ou a, se Carlos ki fè l wi. Betchou, mwen m pral kite w wi. Ok cheri, kòm mwen wè zanmi w lan petèt ap rele w, bon, m pa konnen si sa ap deranje w, èske w gen yon nimewo telefòn? Wè. Bon, m pa bezwen menm mande w si w ka ban m nimewo a, m konnen w ap dakò pou ban m nimewo a. 38 20. 38 20. 40 75. 40. 75. 76? 76. Ok. On ti jan prese la, m t ap gad si m te jwenn yon machin, men m pa vle rive lekòl la an reta, but m pral gade kote m jwenn yon moto pou m ka al lekòl la, but l ap yon ti jan ta. Betchou, eskize m wi, fòk mwen di w sa, eskize m wi. Ou di m ou pral pran moto, pa vre? Wi. Alò, Betchou, m pa konn si sa ap deranje w, kòmsi m gen yon, alò m bliye bous mwen lakay. Alò, eskize m wi, avèk anpil respè, Betchou, M gon 500 dola la, èske sa ap deranje w si w ta pran 500 dola sa a pou peye moto, ou konprann? Ou konprann? Ou konprann? Ok, Betchou, Betchou, m gon lòt 200 dola la ankò. Eskize m wi, Betchou, pa di se maledve non. M panse pandan w nan wout la ou petèt ka swaf ti dlo, ou konprann? Sa vle di, èske sa ap deranje w si m ta ba w 200 dola sa a pou w bwè ti dlo? Betchou, eskize m wi cheri, pa di maledve non. Ok, baby, ok. Ok, cheri. Mèsi. Dakò, baby. Nou pase! Kisa? Lajan, lajan. Pitit, si w konn konbyen kòb nèg la ban m? 700 dola. 500 dola pou m peye taksi, 200 dola si zoka m ta swaf yon ti dlo. Nou pase! Kisa pitit? M sezi ou fèt rankontre yon nèg pou l gentan ba w 700 dola. Sa w te panse pitit? 700 dola cash. Jan w t ap priye yè swa ou jwenn chans ou. M priye pou sa pitit, m jwenn chans mwen. Epi 500 goud ou te dwe m nan w ap tou ban mwen l. Non, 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 non pitit, m p ap kapab. M p ap kite l ba ou non. Wap ban mwen l m pap kite l nan mwen. Bon yo baw 700 dola kounya w pa vle banm 500 goud pa m nan wap ban mwen l. Non non ann ale ann ale. Wap ban mwen l. Alo wi kòman w ye kòman aktivite yo ye menm Enben nou la wi pitit mè wi m lakay lan la wi m chita Ah Betchou pa la non li al lekòl Talè li pral vini wi. Banm di w non, kòman aktivite yo ye menm, kòman w regle bagay yo? Enhen. Ebyen ok. Wi. Pitit m bezwen w. Enhen. Enhen. M bezwen w, m bezwen w. Ebyen ok, n ap fin pale sa, mwen ap rele w. Sa w genyen m wè w anlè konsa? Kouzin pitit m gen zen pou ou. Ou konn tande zen, m gen zen pou ou. Ki zen li ye la? Maten an pandan m pral lekòl la m rankontre yon nèg. Nèg la bo ti gason, li byen kanpe, e sa k pi mal la, li chaje lajan. Kiyès ki ba l lajan sa yo menm? Ban m di w yon bagay, bon nou menm jèn fi, Kote tèt nou ye? Se ti tèt sèvèl nou genyen? Kounya la jan lari sa chaje avè blofè sa yo m wè la. Kounya nèg la wè w li wè w byen jòn, ou byen anfòm, kounya la nèg la bezwen kouche w, li ap ba w pawòl. Pa al kwè nan blofè sa yo tande pitit. Banm di w, banm di w, banm di w, banm di w. Enhen. Ou konn ki bò nèg la t ap travay? Ki bò? Nan Palè Nasyonal. Kisa l te ye menm? Vis prezidan tout sekirite ki genyen. Enhen. Sa vle di? Nèg la ki ba w pawòl sa yo? E sa k pi mal la, lè l fin kite Palè Nasyonal, li antre an Chin. Talè, talè, talè. Kote w kontre a nèg sa? Ban m di w pitit, li antre an Chin. Li ouvè yon magazen grèf. Sa vle di w wè grèf sa w wè ki nan tèt mwen an, se li k fè l. Grèf ki nan tèt ou an, pantalon w wè k sou w, fo zong sa yo, tout se li menm ki fè l pitit. Enhen, li menm. Ban m di w, sa k pi tranble m nan, pandan m t ap fè ti kapris, ou konprann, ou konprann sa m di w la, m pa t vle yon ti jan pou m te montre l m twò sou sa. Epi m di l ke m prale, m pral pran moto, bagay sa yo. Li konte 500 dola ban m pou m peye moto. E apre anpil ekskiz, li ban m 200 dola pou m bwè dlo. Yon senp ti dlo. Sa fè 700 dola? Jan w tande l la. Sa w di m la kouz, hey, ban m di w pitit, li pa gen frè? E sa fè m bezwen yon fanm nan kay la wi. M pa twò fò men kanmenm m degaje m. Si m pa gentan fè sa la Carlos depi l vin la li pral tonton manje. Ou bay timoun nan kote pou l dòmi, manje pou l manje. Tan yo manje anpil la yo pap travay konsa. Oh, bon m al fè yon ti repoze. Tout bagay nòmal. Bon m al fè yon ti repoze la. Ay! Wè sa fè m pa ka ret nan kay la pou kò m. Fò m gon fanm. Chak fwa m detire m gon venn ki sot nan rèl do m. Wouyy! M ta fè lamou! Ou tande bagay sa pran m fò m gon fi nan kay la la wi. Mesye oo! Gade mwen menm nèg mòn. M te Gwadloup byen pwòp. On peyi m t ap travay, m te prèske gen 500 fanmi sou kont mwen. Men depi lè yo vin depòte m, yo voye m Ayiti nan lanfè a, m vin tonbe nan malè. Men m gen pwoblèm 500 pyas. M pa ka jwenn li. Se anpèchman m ap oblije mare senti m m al witi anpèchman pou m mande l prete 500 pyas lan. Ayiti plen tè. Mande w sa yo fè avè yo. M ta rete Ayiti travay nan peyi m. Konpè! Wòk nèg mòn. Kòman nèg ye la? Sa nou fè? Ou konnen. Apa m pa janm wè w. Ou konnen konpè. Al pran chèz anndan chita. Antre anndan. Kay pou ou. Se on dòmi ki pran m la, fatig bèt la. Sa k pase la bòdè? Monchè ou konn bagay yo. A monchè, bon konsa w lage m mèt la. A! E pa lage m ta lage w non ou konnen. M te Gwadloup, m te gen nenpòt 500 fanmi sou kont mwen, m ap okipe. Dakò, frè, e pa manti ou te Gwadloup vre. Wi, men kounya, pwoblèm mwen gen la, avan tou, kote Carlos? Misye al lekòl, ou konnen, misye nèg ki renmen lekòl li. L al lekòl, li poko vin la non. Talè li pral vin nan bouda m la vin mande m lajan. E se sèl pwoblèm m gen a misye. Manman manman w mouri, m ba w kay pou rete. Pafwa m ba w lamanjay. Men mèt la bagay lekòl la degaje w. Ebyen, se bon santiman k ap kenbe pase pa gen etidyan etidyans kounya. Non, m dakò a sa w di a. Men kanmenm. E bon santiman k ap kenbe. Men kanmenm m fè sa m kapab pou misye. An aprè wi, sa nou fè menm? Sa nou fè de bon? Ebyen mon konpè, jan m ap esplike w lan, konpè anpèchman, lamizè vin degingole sou mwen. M oblije witi w pou m mande w prete w 500 pyas. Pasi m bon nan malerez lan. Monchè pa bezwen di anyen. E pa pwoblèm 500 pyas sa ki genyen. Men ou mal vini. Pase ou konnen mwen menm se kòmès chabon m fè konpè. Ou konn sa. Se nan chabon m gen kòb mwen, m gen ti kay sa, m fè kapital mwen. Kounyè la konpè m, bagay ki rele bwa, pa gen sa nan peyi a menm non. Grikikri, pa gen bwa menm non. Gon seri de medam kounyè a frè m. Medam sa yo y ap mache maten, midi e swa dèyè bwa. Lajan yo nan pòch yo. E sa k bèl la, yo pran ni bwa wòwòt ni bwa rèk. Ti bwa te mèt fèk ap kale depi yo jwenn li, yo fè ava sou li. Kounye a ou menm ki bezwen fè chabon, ou pa gen bwa. E nou gon ministè ki rele ministè de lanviwònman, swadizan m tande l gon minis de lanviwònman k ap touche. Men moun sa yo, se pou yo ta pran yo mete dife sou yo granm maten mèt la. Paske se nou menm abitan nou kwè nan latè, nou kwè nan bra, nou kwè nan viv. Pa gen bagay sa yo. Enben, si m byen konprann la, anpèchman, E tout bwa m wè yo se pou ministè a l ye? Li pa pou ministè a, ki bwa w wè? Tout, kòmsi tout pye bwa m wè y ap koupe yo, se ministè a k ap bay koupe yo? Paske ministè a bay aksè, se yo t leta. Se sa vle di leta. Leta se le chef du pays. Si yon peyi mèt la, leta kite fè sa w vle, pa gen anyen. Kounye a se sa ki vin koz. M konn ap gen 50 mil chak chabon. Kounye a ki bra m pral fè chabon sa yo? Medam yo vle kite bra? Yo vle kite bra non. Koukou koukou. Pa gen sa non mèt la. Antouka, tande non, e wak nèg mòn. Pita tcheke m a katrè. A katrè ou pèchman? M pa wè si m pa kite 500 pyas la pou ou. Pasi bagay yo pa bon nan menm. Konnen monchè, m konnen. Tande non, m gon lòt bagay ki pi enpòtan m ap pale w. Wi. M bezwen yon mennaj wi. M bezwen yon mennaj papa. M gen depans 5 mwa la mèt la. M pa janm jigote. Konpè, konpè, ou pase pwoblèm mwen, ou fè m pase kalfit. Non, tande non. Sa w bezwen an? Men, mennaj la, m byen di w wi, se yon jèn fi. Yon jèn fi. M pa bezwen granmoun non mèt la, m bezwen yon jèn fi. Serye. Konpè, m bezwen yon mennaj. Alèkile konpè. Ti nègès ki genyen alèkile yo. Sa vle di e nan ou yo t ap wè. Oh, bon m gen lajan. Ebyen m pa di w pa gen lajan non. Sa vle di y ap wè nan lajan w. Atò, ou ta wè yon ti fanm, ou ta wè yon ti fanm parèt li di w je t'aime. Ou t ap panse je t'aime vre gade pou wè. E nan tenten l ap pase w, je w pa t'aime vre. Monchè konpè, lajan ka fè tout bagay. E pa vre, y ap pran lajan w bay ti bredjenn. Monchè konpè, sa w ap di a pa gen sans, se dekouraje w ap dekouraje m. Ale non, w ap vin dèyè 500 goud la. E vini w ap vini, w ap wè longè zòrèy bout la. Monchè, w ap vin dèyè 500 goud la. Ebyen ok konpè. Anfòm, pa gen pwoblèm. Mèsi wi. Anfen, pa gen pwoblèm. Ok, di ka. Pa gen pwoblèm. 500 goud la w vin dèyè l. Ale non. Nèg la di granmoun, ou tande li bezwen mennaj. Se vre menn. M gen pwoblèm 500 pyas mwen m al plenyen afè m devan l, ou tande l bezwen yon mennaj. Atò, yon mennaj pa fou, e yon pèch mwen ta. Ok konpè. Ka vin dan yon 500 goud, w ap pale l de vi prive, w ka vin di medam kounya oh, yo pa bezwen bagay, sesi sela, se sa m rayi envite malere a, misye gentan gate chanm la wi. Shit man. Tonton m nan tèlman gen defo. Menm lè l gen bagay lè w mande l li, li pap ba ou. Tonton, tonton! Kòmsi Carlos, rad m al legliz mèt la se avè l kounya pou pran e pou al bwote dlo? An men tonton, ou te pati ak kle a, lè m ap chache kle a pou m ale, m pa wè kle. Genlè w pa wè sandal ki nan po la a pa e 250 dola l vann wi bòs la. Enben lè w konn pran pa m yo konn met nan. Ou gen sandal? Kote ou posede sandal? Enben vin ede m met atè. Vin ede w met atè, misye a tout fòs li met bagay la andan apa. Ti vagabon frekan. E manje m ap ba w. Misye fè m pèdi nan chapit m te ye a wi. Yon istwa tèlman enpòtan. Kalòs vin pale w. M poze w yon kesyon. Finalman, Se pou istwa fanm nan menm. Anben tonton, m te gentan esplike w tout bagay wi. M te di w konsa fanm nan te gon ti pwoblèm bagay tristès e sa k fè l pa t vini. 2000 dola pou n ba fanm nan epi w gen fanm nan. Sa vle di depi m fin ba l 2000 dola, w ap pote fanm nan pou mwen la? Anben e pa 2000 dola menm tonton. Bon fanm nan t ap vin la sann potko bay 2000 dola e lè w fin bay 2000 dola menm. Anben oke. Ale nan malèt woz la anndan, gade nan ti pòch la. W ap wè 2000 dola, pran l. Epi kouri al dèyè fanm nan mwen kounya. Prese vit, fè sa rapid. Oh tonton, oh, enben tonton, jan m ye a la pou m al kot fanm nan tonton. Kòman m pral fè al kot fanm nan jan m ye a, tout rad m sot nan dlo a. Oh oh. Sa w di a gen sans wi. Enben gade, ale nan malèt nwa, nan 5 malèt rad m genyen yo, ki poko janm dekachte menm on fra. Al nan malèt nwa sa ki omilye a, nan mitan. Wi. Epi w ap wè, pran mayo, mayo ki gen koulang nan. E pa koulang woz la non, koulang gri a. Wi. Epi pran l mete l. Sa gen kou ki pandye dèyè a, mayo ki gen lang ki pandye dèyè, gen lang woz, gen lang vèt. Wi, lang sa yo. W ap pran koulè gri a, epi ale w ap wè sa w ap mete. Ale, prese vit. Deranje m nan lekti mwen. Epi mete fanm nan mwen apa. Prese vit, ale, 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 ale. Tonton! Yi! Ki, kot tenis lan? Kot tenis ou te di w achte yo? Mete, w ap wè youn nwa, li make konn Ok. Konn Wi. Non, e, ah, ok. Non, Converse wi, mwen. M pa t manman l, m pa t papa l. Konn m di w. Talè m pa fè w al pye atè. Ebyen, m pa wè kote mayo gen lang, bay lang. Li nan valiz la, li nan valiz ki nan mitan, nan 5 malèt kat m yo, sa ki omilye a. Ah bon. Mete ti pantalon nwa, sa k ap plake m tande yo rele yo Sky Nine la. Mete li. Prese vit, prese vit, Carlos. Fanm nan gen dwa ap tann nou la. Bedjou. Chè, achè a Carlos. Ala viv m pral viv a Bedjou. Tonton! Ah, sa w ye tonton? Ou nòmal mèt la. Ou nòmal. Ou nòmal. Men fò di fanm nan tou se tonton w ki fè w bòdè konsa wi. Pou m pa ta di fanm nan yo ka abiye m menm. Depi lè m parèt la, m ap di, ou wè m ka fre konsa. Se gras a tonton m wi. Ou wè m sanble nèg ou konn ap gad nan fim yo. Monchè, sa w wè, tonton gen fresh up tou. Sa w wè. Gad kòman tonton mete w, mete w, mete w nòmal. Bagay nòmal. Ou wè mont sa, mont sa, mont sa. Se 300 dola mache mont nan mwen lan wi. 300 dola apa. Tonton, li limen wi. E pa sa non, e pa klere l klere. Sa k ladan l rele fosfòtin. Oh, e konsa li. M anndan kay la m wè l limen wi. Li gen fosfatin la. Ale, ale, prese vit. Se istwa nan liv sa bèl anpil wi. An men m ale wi tonton. Ben pa gen pwoblèm. Gade, ou pa ban m garanti non de fanm nan. An men kisa? 2000 dola w gentan ban mwen l deja. M ap annik rive m bay fanm nan 2000 dola epi m tou vin avè l. Fò tou al benyen, ou pa ka ret konsa non. Sa vle di aswè a la, pa gen pa gen kou rate. Tonton si w wè, sak sèl sa k te ka fè m pa vin a fanm nan sèl si ta gen tranbleman de tè. Sa vle di depi pa gen anyen aswè a la, m ap dòmi a Betchou. Aswè a la w ap dòmi a? Betchou. W ap dòmi a kiyès? Betchou. Enben oke tonton. Ale m ap tann ou tande! Wi. Enben pa gen pwoblèm. Istwa liv sa bèl. Depi avanyè m ap li liv sa m poko janm ka tèmine l. G G I Fahim Fahim Fen Fahim G I Fahim. Ok. M pral prepare m pou Betchou. Waw Epa Carlos pa janm vini dat sa li pa konn abitye banm manti non. Dat map tann ou la ou pa janm vini. Se pa fòt mwen non man, m vrèman dezole pou reta paske se pa sa m te gen nan plan m pou ou jodi a. M vrèman dezole, m espere ke wap konprann mwen. Ok. M pat gen volonte pou m te fè w pran reta. Ok. Dakò chouchou? Mwah. Bbe, m gen kèk kesyon m anvi poze w. Alèz bbe, pale avè m chouchou. Ok, ak kiyès wap viv? Bon, m te kapab di cheri, m prèske ap viv sèl. Ou konprann? M prèske ap viv sèl nan kay mwen wi. E ti lepè m konn wè nan lakou lakay ou a? Bon, ti lepè sa a. An, oke, oke, ou vle pale de anpèchman mayas. Ok. Ok, misye se yon gran, yon pèsonaj, si ou konnen papa m, komès papa m se te koupe bwa fè chabon. Kòmsi misye se yon pèsonaj ki soti andeyò, ki te konn ede papa m, ou konprann, nan bagay sa yo. Papa m vin pa la ankò. Epi l toujou kenbe menm koutim nan, piske mwen menm ou konnen m se yon moun ki trè konpreyansif, paske imajine w be, lè m sòti, nèg la al dèyè ti dlo met la pou m benyen, ou pa konprann? Si ti raje pouse nan lakou a, l ap netwaye. Kòmsi m tou konsidere lakay la men li pa anyen, li pa vrèman anyen pou mwen non, ou konnen, n ap, n ap, n ap ba l bakòp, n ap fè l viv. Ah ok cheri. Konprann cheri? An pasan man, jodi a m wè kè a vrèman kontan wi pa rapò avèk avan yè. Ann al kanpe nan ti lonbraj sa la, nan ti lonbraj, enhen. Ann al. Wi cheri. Kè a vrèman kontan e m p ap ba w manti, se nan optik sa a m pral travay pou m fè kè w kontan pi plis de jou an jou. M pral fè kè w kontan pi plis. An pasan cheri, e konbyen kòb ou te di m, pou konbyen kòb yo te voye w tounen ankò avan yè? 1500 dola. Oh, 1500 dola. Pa gen pwoblèm cheri. M pral fè kè w kontan. Alò, ou konnen gen de bagay mwen m konn pa twò renmen fè, sè ke bay moun kòb nan lari. Ou konprann? E bay moun ti kòb tou, paske m se yon moun ki gwo zye, lè m ap bay, m chwazi bay anpil. Alò, avèk anpil ekskiz, mwen gen yon 2000 dola monnen nan pòch mwen la, cheri, but m pa konnen si sa ap deranje w. Kòmsi m te ka ba w l pou w t al fè depozit 1500 dola lekòl la. Oh wi bbe, wi. Sa va cheri? Ok, ok. Pran 2000 dola sa bbe. Mèsi cheri. Eskize tou wi mon amour, eskize wi paske ou konnen nou menm tankou an afè avèk Carlos se kèlke choz ou konprann. Imajine w avan m vin lakay ou an, ou wè matant ou gen dwa ap gade m on bò zye. Nan ki peyi cheri? Bagay sa pa gen bagay sa pyès, on bèl fanm tankou w bbe, m ap retire w nan ajoupa sa, mwen pral lwe on apatman mete w Petyonvil. Serye? Ya. Oh cheri. Mwen pa gaspiye sik man bebe. Sik sa se nan pisin ou pral ban mwen l. Sa k pase tonton? Carlos! Ayy! Bon tonton sa w ap fè la? Monchè se pa fòt mwen. Ou konnen lapli k rele la lariyòl la, depi lariyòl desann, ou konnen tout Leyogàn balize. Wi, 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 wi. Se sa k fè, se jis di fò m te ye mèt la. Epi w wè m just pa ka vini. Oh men, tonton, e sa m ap di? Fò m di m ta vini avèk Betchou! Betchou! Ayy, tonton! Pale m non, kòman sa te pase? Bon, tonton, Monchè tonton fanm nan fòl. Fanm nan fòl! Pou l vin la. Okontrè m t ap tou vin la a fanm nan. E sa k fè m sezi a. M di gade eta tonton m si m ta vin avèk. Si m ta vin avèk. Beat you! Si m ta vin avèk. Beat you! Ayayay! Ban m di w men sa k fè w pa vin avè l la. Ebyen tonton sa k fè m pa vin a Betty? Se paske li gen yon ti pwoblèm. E pa gwo pwoblèm non. Pale, pale, sa l genyen? Pale non mèt la. Li gen yon ti pwoblèm. E pa gwo bagay. M konnen pale, pale, pale mèt la. M di Betty ou pa bezwen gen pwoblèm sa yo. Se pa pwoblèm monchè. Paske anpèchman mayas rete anpèchman mayas. Pale, èske w ap tou anbwate l ou pote l pou mwen? Paske m deja gen kidonm nan men m. Tonton, okontrè, e la Betty vin mete m nan baryè a wi. La? La wi. Non tonton, e pa la l ye, li vin mete m nan baryè a. E pou kite l ale, Carlos? Enben tonton, men sa k fè m kite l ale. Poukwa? Tonton talè. J'ai dit pourquoi? Tonton, J'ai dit pourquoi? Kalme w tonton. J'ai dit pourquoi? Tonton kalme w, kalme w, kalme w. Tonton, tande m, tande m. E pa si manchèt mwen nan men m la, m gentan rapid la, m debalize w. M konn sa, tonton. Pou fanm m ap chache pou l rive devan. Fè m gras tonton, ban m esplike w. Bayè a pa t fèmen, poukisa? Bon, men tonton fò w tande. Sa bayè a te gen, sa bayè a te gen? Ou pa t ka ouvè bayè a oubyen ou di menm menm la? Tonton, si se konsa w ap pale, se paske w manke, ou manke fè m konfyans. M gen la ap kite emisyon an pou w ap on lòt moun fè. Anben oke, pale, pale, pale. Ou gentan menm ap pwomèt mwen lanmò tonton. Tonton ban m di w bagay. Ou konnen m renmen l, se amou an. A vye seri sa mwen pa gen. Carlos, a monchè, dat sa ou la toujou mèt la? Sa w ap di konsa tonton? M pa ka ale nenpòt kòman. A men mèt la, ou te dwe gentan ale deja dat sa mèt la. Jodi a e 5000 dola n pral bay fanm nan wi tonton. Si nou pral bay fanm nan tout kòb sa, omwen jodi a fòk m pi fre tonton. O o, ou pa wè mwen menm Lè m fre ou menm ki fre tou, jan w wè fanm nan pral kontan wè m, konsa l ap kontan wè w pita tou wi tonton. O o, sa w ap di konsa? Carlos! M voye plizyè timoun. M voye 500, m voye 2000, kounye a m voye 5000. Aswè a wè, e jis seriz m ap prepare la. Seriz m ap bay la pou m al tranpe, epi aswè a pou m detranpe. Sa w ap di konsa tonton? Mèt la, aswè a mwen di w m ap detranpe. Fò Betchou nan men m. Ou mèt Bon, ou pa menm bezwen ret nan keyi seriz la non. Bet you! Bet you, tonton! Bet you! Bet you! Al dèyè fanm nan mwen. Bet you! Aswè a, m pral manje bet you. Oh, cheri sa. Carlos! Sa gen ankò, tonton? Vin pale ankò! Wi. Gade, ale sou pon rivyè Frad la. W ap mande pou yon nèg ki rele Zidò, li vann yon bagay ki rele bèk an plis. Wè depi w fin pran bagay sa, w ap fè nenpòt on mwa ou kanpe. Tcheke de bèk an plis mwen. Betchou anraje, tonton. Betchou mouri, monchè. Betchou mouri. Betchou pèdi batay la. Konbyen pou m pote la? Pot de. Ok. Betchou! Betchou! Ou wè 5000 dola sa m ba ou an la? Wi. Se yon ti kòb m ba ou pou kòmanse kouvri ti frè yo toujou. Paske w konnen w ap bezwen fè chòpin, w ap bezwen pou vin plis klere ke jan w klere an la. Ou konprann sa m vle di w? Sa vle di avèk Carlos m di w sa deja, se yon deja yon lòt opòtinite ke ou gentan jwenn pou w kapab viv. E vre papi? Gade figi fi a cheri, ou vrèman sanble avèk yon zanj. Nan syèl ou sòti. Waw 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 waw. E m pap baw manti chouchou, ou wè lòt semèn nan tout jounen nan pisin nap rete. Nan pisin nap rete nap voye mòlton. Monchè Claudy se pa de kontan m pa kontan wè w, paske sa fè prèske 15 an. Wi. 15 ans monchè nou pa wè. Ebyen frèm, peyi a frèm, jan w tande a la. Nou menm pandan 15 ans sa m pap baw manti. Nou fè 15 ans dans la tristesse et dans la bataille sans fin. Monchè m pap baw manti, depi an 86 peyi a kraze n pa gen peyi ankò. Pa gen peyi. Kòmsi m ta vle di w pèp la ap kouri dèyè sa, li met sa, li kouri dèyè sa. Leta fou, pèp fou. Pèp fou. Menm yo menm k ap rele viv, se menm mwen menm k ap rele aba. Nou pa konn sa pou n fè. Men ou menm Claudy, depi lontan sa ou gen 15 an deyò, kòman ou wè bagay yo konparativman avèk lòt peyi yo, avèk Ayiti, kòman ou wè bagay yo, kòman ou konprann lè choz? Monchè, jan ke m konprann bagay yo, Ayisyen vin yon ti jan devye. Èske ou konprann sa m di w la? Paske nan lòt peyi yo, moun yo met tèt yo ansanm. Yo rive etabli yon sistèm sante ki sèvi tout moun. Ok, ok. Ou wè sa m di w la? Sa vle di sante, tout moun dwa a la sante. Tout moun nèt. Lopital gratis. Wi, wi. E ke moun nan gon ti kraze monnen l peye chak mwa, men li jwenn sèvis medikal la san pwoblèm. Ok, ok, ok. Paske lasante se yon bagay ki fèt pou nou. Paske bò isit menm, frè m, ou malad la pou al lopital, ou te mèt pral mouri depi kòb la pa nan men w. E sa fè gon seri de doktè Ayiti, mwen menm se nan lame Dayiti m t ap mete yo. Tèt chaje. Paske ou te mèt t ap mouri mèt la. Toutotan w pa gen lajan, yo p ap okipe w non. Oh oh. Pakèt kanibal wi frè m ki fè peyi sa. Moun nan jwenn dlo lakay li, pa nan kesyon fouye pui sesi sela. Ou wè sa m di w lan? Sistèm elektrisite an li menm li fonksyone 24 su 24. Pa gen moun ki nan blakawout. E anplis de sa, Leta peyi sa yo, di mwens otorite peyi sa yo rive konprann ke vi chak moun enpòtan pou yo. Men an Ayiti li diferan. Men ban m di w pawòl e Claudy. Kòm ou fè w bon ti tan lòt bò, nou menm dyaspora yo, kòman nou wè kontwòl bagay yo, kòman nou wè peyi a menm? Fon ti pale m, ki plan nou? Paske m konnen nou menm dyaspora, nou eklere anpil paske n al nan gwo peyi. Nou anpil bagay. Nou anpil bagay. Nou wè sa k rele devlòpman. Men nou menm poukisa nou pa fon men fòt? Poukisa nou pa met tèt ansanm pou ke nou kapab antre vin pot lamen fòt pou Ayiti? Paske se nou ki kenbe Ayiti la. Monchè, gen anpil plan. Gen anpil plan kote dyaspora gwoupe l ansanm. Pa bliye, dyaspora evalye avèk 4 milyon Ayisyen k ap viv dan lemond, dizon deyò. Ok, 4 milyon. 4 milyon? Wi, sou 11 milyon, gen 4 milyon ki nan dyaspora. Ok. Anpèchman, nou tante plizyè fwa. Otorite isi yo, kisa yo fè depi lè yo t ap pase men nan konstitisyon an, depi an 86? Ok. Yo mete yon atik 191 ki kenbe tout dyaspora an egzil, deyò. Si m pa twonpe m, se atik 191 la ki mete n deyò. Wi. Yo tou depòte tout Ayisyen sa yo. Malonèt. Ou konprann? Depi w gen doub nasyonalite, ou pa nan afè politik an Ayiti. Nèg yo mechan, nèg yo sanwont. Yo sèlman renmen kòb dyaspora pou yo fè antèman, se dyaspora, kominyon se dyaspora, keswa sa y ap fè se dyaspora. Se dyaspora, bon, menm yon ti fanm yon nèg genyen frè m, ou rankontre sou wout ou, pafwa pou sove yon bagay, se yon dyaspora ki kouri debloke w wi. Imajine w, gon pakèt jèn gason, jèn fi ki p ap janm travay. Se manman yo, papa yo lòt bò wi. Se yo ki ede yo. Men moun sa yo, gouvènman ta sipoze ancheri yo. Kareman. Lè pou yo voye bagay ladwann pou antre la, yo takse dyaspora men wotè. E kòmsi yo pa bezwen dyaspora. E dyaspora ta sipoze menm tak la, tak la ta sipoze diminye. Wi. E poutan, moun ki vwayaje a li wè, li wè bèl bagay. Gon dal bagay li wè e ke li te ka vin fè isit. Absoliman. Se kòmsi yo mete Ayisyen sa yo deyò. Yo mete Ayisyen sa yo deyò. Fason ke moun yo fonksyone isi a, sitou nan kesyon leta, yo pa rive konprann ke grenn solisyon k rete pou sove Ayiti la, se dyaspora. Se dyaspora li. Paske, lè w gade pou wè gen Air Rwanda, gen pil lòt peyi an Afrik, ou wè Nijerya, aktyèlman la, y ap avanse a gran pa. Se dyaspora peyi sa yo ki t ap viv lòt kote. Epi yo antann yo. Yo antre nan peyi a pou yo vin pote lamen fòt. Wi, yo di ke peyi a pa ka fonksyone konsa. Si gon pwoblèm, se nan peyi nou pou nou retounen. Nou pa ka ret ka blan. Bon, sa m di w la, se nan peyi nou pou nou al òganize yo. Yo retounen epi yo lanse peyi. Enben, sa pou nou te ka fè la, se tout dyaspora pou ta met tèt ansanm. Ansanm. Avèk tout Ayisyen ki pa sanwont, ki pa gen san krapo, ki pa gen san pinèz, pou yo ka konprann ke se dyaspora yo ki sanse ede peyi a, pou ke nou fè yon vòltefas, ouch! Epi pou peyi a mache. Monchè, fòk nou goumen, fòk nou entegre dyaspora yo. Fòk nou entegre dyaspora nan sistèm politik la sitou. Sa se yon gwo batay. Dyaspora enpòtan nan sistèm. Monchè, sa enpòtan, sa enpòtan. Viv dyaspora, dyaspora yo bon. Monchè, pandan w ap pale a, gon bagay ki m fèk raple m. Avè m ap pale avèk Wòk Nèg Mòn. Misye vin mande m, Wòk Nèg Mòn? Ok, ok. Misye te konn ap koupe bwa, fè chabon menm jan avè m. Misye te vin kite Ayiti l al Gwadloup. M pa konn si se nan vòlò afè moun, paske w konnen misye dwèt misye long, yo genlè depòte misye. Paske nèg ki pa vle wè kabrit moun, li panse menm bagay. Li panse menm bagay la. Eben mèt la, misye vin Ayiti. Wòk vin mande m 500 goud prete, m sezi wi. Epi se konsa Wòk ap di m pandan li te Gwadloup, li gen plis ke 500 fanmi sou kont li. 500 fanmi! Tèt chaje. Li te gen sou kont li. Pandan l vin Ayiti an, tout 500 fanmi sa yo anile, kounye a l vin tounen yon mandyan. Sa vle di Ayiti se yon peyi ki la pou fè moun fè bak. Se leta nou yo ki pou konprann sa ki esansyèl pou yo mete esansyèl nan esansyèl. Monchè, fòk nou fè yon feso pou n chanje sistèm sa. Dyaspora pa ka deyò. Viv dyaspora! Viv Claudy! Monchè, mwen te byen fre, ou konprann? Men lòt bò a pa menm jan isi a. Ebyen monchè, o, sa w konnen la a. An palan de sa, de Carlos menm, kòman piti a ye menm? Carlos la, ou konnen l ap fè moun pale vagabon. Misye toujou menm jan? Misye toujou menm jan. Ou konnen misye pa janm twò derespektan. Pafwa lè l ap ranse avè m, m fout li kèk dirèk. Ok, kèk souflèt. Monchè, pandan m ap pale avè w la la, misye, m voye misye al koze a yon ti fanm pou mwen la. Oh, m gon bèl ti fanm ki rele Betcho. Betcho? Wi. Ou te ka konnen nou pati lontan, moun sa fèk vin ret la. Li te ka timoun. Li te ka timoun, wi, ou konprann? Monchè, okontrè, misye al kot fanm nan la, depi maten m voye l, m poko wè yo. Pawòl l ap bay konsa wi. Lè l al kot fi sa, fò l fè nenpòt fout 6, 7 èdtan bay pawòl pou mwen wi. Epi lè m fini, li lage tout pawòl yo nan mwen. Lè sa m byen dòmi tou wi. M byen dòmi. Monchè, ide m di m la fon ti sòti jodi a. M pa janm sòti non. Ou konnen chak jou m chita nan vye lakou a. Fò fon ti sòti monchè. Al sou plas lan, fè ti vire. Mè wi. Ebyen ann tou fè lawout la ansanm nan. Pa gen pwoblèm monchè. Nou pa gen pwoblèm. Sa fè plezi frè mwen. Ann tou fon ti sòti ansanm. Pa gen pwoblèm monchè. Ann ale non papa men. E pa depi tann dat yo voye m konn avè chwal la non men. Met la nan telefòn men. A monchè w di m ap bay de twa pawòl la men. Ah mwen ya espri sa toujou ap pete adan m. Oh. Kòman bèch lan? Ak pase la fòm. Sa nou fè? Anfòm wi mesye bèch lan. Apa misye tèt anba, on mò misye? Ah misye ti kouzen mwen avèl li ye. Papa m ki te voye m kote w la, 100 sak chabon li te bezwen, li te voye m kote w li pa konn si l ap jwenn. Oh, 100 sak chabon, 100 sak chabon. M pa konnen èske l ap jwenn. 100 sak chabon? Bon, ban mwen, m panse m ka gen 100 sak chabon nan depo m nan la. Bon. Kot misye menm? Misye lakay li? Wi, misye lakay li kote ou te voye m. Èske kòb misye pare? Misye, kòb li la, m panse kòb li la. Di misye pase kote m pita, tande? Ban mwen vè 8, 9 è, tande? Bagay m pral regle a misye. Wi, ok, anfòm wi. misye ta vin la, li ta vin eksplwate wi. Le Mapou! Ouf! An m fè yon ti poze anba pye mapou a. Sa se dosye bitasyon pa nou, nou menm Ayiti. Sa se pye bra pa nou. Kote n ka vin la n jwenn espri yo la. Espri yo m la wi. Ooh, ban m fè yon ti poze. E dat m voye Carlos la mesye. M pral fè yon ti vire nan vil la. Ah m wè Carlos. Bagay yo ap mache! Hihi! Oh! Ouvè! Kòman nèg ye la? Nèg mwen, sa k pase? Hihi! M ka chita? Ah monchè, oh! Bon pye bwa e pye bwa pa nou li ye w ap di si w ka chita. Hihi! Bon, apa w fin fou nèt? Kounye a m wè se pale w ap pale pou kò w. Monchè, e pa pale m ap pale pou kò m. Se fanm mwen gen an k rele Bètchou. Bètchou. Oh! Ban m di w konpè. Chita monchè, m pa renmen lè m ap pale. Monchè, hey! Fanm sa, menm lè li pa krabè w, paske se kòb ou l ap manje, monchè, fanm sa bon wi. Kòman li pa krabè m? Fanm sa anfòm. Ey, avwe m wè l. Avwe m wè l on ti jennonm. E, e, men, m pa konnen si e li m wè byen. Paske, èske l pa jòn? Li jòn. Oh, m wè l. Ey, gade, wè si m ta gen fanm sa, e womans sèlman m t ap fè. M konn chante womans. Al chante mwen womans. Oh, oh. Ogou fè yo, ogou fè yo moutre m tire manchèt ou pa moutre m pare. Mèt la chita monchè. M t ap fè bèl womans avè l. Se konsa m t ap fè womans. Sa wè wè, gad gwosè yon mèb nou gen nan peyi nou. Ebyen anpèchman, pou jan w ap di w razè, kankou pye bwa sa, ou ka koupe l. Pasi nou razè, gade m te di w m mande w prete 500 pyas. Ou di nou gen pwoblèm bwa, medam yo ap pede pran bwa jan yo vle, y achte bwa, yo pran bwa. Ou di nou gen pwoblèm bwa, nou ka koupe sa nou fè chabon. Kòm ou pa konn sa w ap di a, ban m fè yon ti pale w de pye bwa sa. Pye bwa sa li rele le mapou. An kreyòl ou di, pye mapou. Ebyen, gen lamapou tou. Daprè sa yo di m, gen gason, gen fanm ladann. Men sa se yon gason li ye. Le mapou, c'est le reposoir des esprits. Se la espri yo, yo abite. Paske nou menm, nou sòti nan yon ras ki se la ras vodou. Kilti nou se le vodou. Men moun ki ekri istwa pou nou yo, yo fè nou pè espri ki familyarize avè nou yo. Yo fè nou pè les esprits de la terre. Paske lè Bondye t ap chache espri yo, te genyen ki t al nan wòch. Genyen ki tonbe nan dlo, genyen ki tonbe nan bwa, tankou gwo pye mapou sa yo. Se yon pye bwa ki familyarize avèk lèzespri vodou ayisyen, kote ke li nan kilti nou an. Sa vle di se pa yon pye bwa ou ka jwenn ki leve nenpòt kote non. Se yon pye bwa ki leve dans la cour des grandes familles. Sa vle di yon seri de gran bitasyon, pye bwa sa li chwazi leve ladann. Nan pye bwa sa ou ka fè yon pakèt bagay. Si w te konn efikasite pye bwa sa, grikikiki, ou te ka pran yon nik fèy bwa, yon nik bouyi l ou bay yon moun li, li geri, gon pakèt espri ki anndan l la wi. E gen moun ki gen konesans ki menm pi lwen. Yo konn ouvè la, la son chato ki anndan la. A swiv, m poko ap pale de bagay sa avè w. M a gentan montre w lòt semèn nan. Ebyen mon konpè, se vle w pa vle prete m 500 pyas la ki fè w ap di m tout bagay sa yo pasi ou gon pye bwa konsa ou ka ou di m pa ou gen pwoblèm bwa ou ka fè nenpòt 500 chak chabon avè l. Monchè, kòm wè w son egare m wè nanm ou pa sou ou, pran ti wou, ann ale pi devan petèt pase jan w ap pale a la m p ap ba w manti. Ou ka pa menm sot la, paske mwen se afè vann brase 500 goud ou bèl, m gen 100 goud nan pòch mwen, m pral ba w 50 goud. Ann ale frè m. Sa e pa Carlos? E m genlè gen kakarat. Carlos! Betchou! Carlos! E pa ou ta Betchou la? Cheri, sa pa ti lepè k ap travay ansanm avè w la, kisa l vin fè jis la? Mwen ti lepè? Ou pa di lè l bezwen w se nan biwo w pou l pase vin kote w, sa l vin fè jis la vin kote w la? Carlos wi, avan m ap pale wi, ban m esplikasyon. Avan m ap pale, leve tèt ou. Sa pè sa vin fè la m mande w. Sa pè a vin fè? Eskize m. Ah Carlos, sa vre m ap travay kounya? Ebyen eskize madam, m pa t konn si direktè a te la pou m te deranje li. Direktè K. Dèyè ka a, ban m tenis la m ale, tanpri. M al avè l. Mwen tanpri, direktè ka. M ka ba w ti non tou, direktè kaka. Madan kaka, eskize m. Ban m tenis la m ale, tanpri. Bon m esplike, m pa konprann sa. Eskize m madan Ka, madan Ka. Bon e pa li k ap travay avè w la? Wi, e mwen k ap travay avè li, ban m pantalon, pantalon. M prese, m pral sòti pita. Ban mwen, ban mwen, retire l Carlos, retire l, retire l. Mèt la, retire l sou ou, prese vit. Ou pa konprann sa k ap pase konsa? Men la mache sa, m poko janm mete l. Anifa la wot! Sa m pral fimen nan mwen 2 jou. Carlos, pa mesye sa w te di k ap travay avè w ki vin fè bagay. M pa konprann Carlos, esplike m sa k ap pase la. Esplike m sa k ap pase. Ou gen bagay toujou, direktè K. M pa konprann ou. Eskize madan K, madan K kote m ye a la e mwen k pèdi. E mwen k pèdi madan K. Ban m chemiz la, m pa pral kite l. Mèt kaka, madan kaka, ban m chemiz mwen ale. Ban m chemiz la mèt la, m pa pral kite l. Te vit, te vit. Anben chemizèt la menm pou m kite chemizèt la mèt la mwen a kisa m pral fè lè m swe. Ban m chemizèt la Kalòs. Anni pa la wi. Aswè m pral fimen bòz. Daddy pa la wi. Eskize madan ka pou deranjman m ale. Oh ka m bliye kalson m pa pral kite kalson non. Hein? Ban mwen l non m prese. Ah monchè kanpe non, kanpe non.